w ap dakò? Wi, ok. Wi, w ap dakò, enben ok, m ap pase chache w. Enben pandan w di w dakò a la. E ti soumoun. W ap manke frekan. E pa frekan m frekan, bon, si w ap dakò. Kou m ap dakò. M ka pa fè bagay la pou ou kòm. Non, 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 non. Ey manman, ey, gade, gade, kado, mèt ale, tande, m ap pase chache w, mèt ale, mèt ale, mèt ale. Si, mwen pa dakò la. Mwen como quién? Como quién mwen pa gen telefòn. Mwen konn m ap fè foto. Ok, mwen konnen se. Yo, sa k genyen? Yo, e pa m pa janm wè w menm. Monchè, nèg la menm, nèg. Prèske pa soti, nèg, konprann? Prèske pa soti. Ou fè anpil ra ou menm. Fè bon ti tan vre, nèg. E di m sa k regle. Ah, monchè, pa gen anyen k regle. E jisteman, m poze m trankil, ou pa janm moute nan bouk ou poze w andeyò, ou kanpe an zo blòd menn, ou pa janm moute nan bouk pou tcheke okenn patnè. Sa w konnen k pase, nèg? Sa k pase, nèg? Te malad, nèg. Manke pèdi patnè w, nèg. Pa touye m non, menn. Se yon maladi, nèg. Sa vin rann kont ke m pa soti. M te fè konbyen mwa, menn? Konbyen mwa aprè sa? An tout wè m pa wè w la malad ou malad? Malad, menn. Sa m pa soti. Konprann? Kèt, mesye, m ap fè kè m wi, menn. M pa t ap pase tout tan sa, menn, m pa t moute isi a. Sa m wè vre, menn. M gen lontan m pa wè w vre, menn. An palan de sa, sa k rive, di m non. Sa yo la nou fò, n ap gade. E wè isi a bèl. Ah, monchè, mwen love andeyò. Monchè, sa w konnen k pase, men. E, ba, yon bagay m gen m te jere, men. M pa ka fin rakonte tout bagay la, men. Men m te jwenn de ti moun, m te jwenn yon patnè sou lari a, men. Men sa w konnen. Se de ti mesye k ap preche levanjil, e bagay tankou levanjil nan pawòl bagay sa, k ap preche levanjil nan lari a bagay sa yo. Sa k pase nèg yo? Machin frape yo? Non, se pa fin sa. Akoz, monchè, pandan yon piwèt m gen, m ta pral fè ak nèg sa yo, pou yo te ka fè m jwenn yon bagay, ou konprann? Pou yo ka fè m jwenn yon bagay, yon bagay ke m bezwen. Men, piske tan m vin kwaze ak yon lòt moun nan lari a, li di wi, li ka fè m jwenn nèg yo. M di, a, m di, pa gen pwoblèm, misye mande m kòb, bay, m ba misye, m lage yon mwayen nan men misye. Pi fè w jwenn nèg yo. Pi fè m jwenn nèg yo. Monchè, jiska mentnan, m pa janm wè m pa wè misye apèn, m pa janm wè misye menm. Akoz ou konnen tou, m te malad, men m pa t soti. M pa konn si misye te, si t ap tann mwen isi a, osinon si pa t ap tann mwen, m te vin pa monte isi a, ou konprann. Men m pa ka di w, men le moman kounye a la m pa wè nèg yo. M pa wè misye, m pa konn kote m ap ka jwenn nèg sa yo menm, nèg. Monchè, ban m di w trè, ban m di w trè byen. Kounye a m ta pral di w si w pa rekonèt nèg sa yo. Nèg levanjil yo? Nèg levanjil yo. Monchè, e patnè m ou ye, nou pran plezi nou nan tan, nou chita bay ti blag nou lontan. Si vrèman m konnen ou pa t patnè m, m t ap fout ou deyò nan lakou a menm. Kòman sa? Non nèg, ou wè, pati nèg sa w ap pale m nan, se pa menm janm, janm, janm m bezwen tande pale de nèg sa yo menm yo te egziste non menm. Kòman sa? Se pa de levanjil, nèg nan levanjil yo ap pale m. Nèg yo vòlè. Zanmi, li gen yon pwovèb granmoun ki di, ou frekante chen, se chen ou ye. Ou frekante kochon, kochon ou ye. Epi, nèg yo, nèg sa yo, nèg sa yo di m la. Nèg sa yo se yon pakèt nèg k ap vòlò. Bon, ou si w gen malè w kite nèg sa yo jwenn ou, yo pa gen anyen y ap kite nan ou menm. Kisa nèg yo ta pral jere w la? Yo di levanjil nèg sa fè, men levanjil y ap bay, tankou pa egzanp, Oh, monchè, nèg ki gen, nèg yo gen, nèg y ap pase tèt yo nan betiz, men dèfwa nèg yo konn se, nèg yo konn se Bondye y ap pase nan betiz, nèg sa yo nan kaka y ap pase tèt yo. gen bezwen w, se Bondye voye w la, frè Papito. Men pale avè m, frè m, di m non kijan aktivite yo ye menm. Ah, frè Papito, aktivite yo konn kijan yo ye deja. Nèg ap goumen. Nèg ap goumen, men nèg ap goumen, ou p ap goumen ak yon bon espwa. Paske jis pou mwen menm pou m di w frè Papito, m santi m dekouraje, m santi m dekouraje ak travay la. Sa vle di se lakay ou m ta prale jis pou m te chita pale ansanm avè w, men kòm Bondye voye w la, se pi gwo bagay Bondye te ka fè pou mwen ki voye w vin lakay la. Fò w gade vye kay la, pa menm ranje li ye. Monchè, m leve maten an, m pa gen anyen m ap fè kounya la, gen yon ide k ap di m alò m pa konn si se Bondye k ap fè travay li, gen yon ide k ap pouse m ki pa vle m chita lakay, li di m fò jodi a se yon obligasyon pou m vin lakay frè Patrick. Kounya la lè m bay m leve maten an m gen ti parès men Bondye leve m kanmenm se gade m gade epi m wè m nan wout la epi mwen men ak konsantman pa m vrèman vre so m pa tap m pa tap la so men se Bondye ki pouse m ou konnen lè Bondye ap fè travay li Bondye gran li fè travay li jan l vle li fè afè l jan l vle ou konprann e sak fè m pase. Monchè frè Papito, jis pou m kontinye, Sa m di w la ke m santi travay la, m dekouraje ak travay la. Papito, frè Papito, nan moman la, m ap mal pase. Pase levanjil nèg y ap pale de levanjil la, si nèg yo se pa nan tenten y ap pase tèt a yo, yo panse y ap pase Bondye nan betiz, men pa pou otan se tèt yo y ap pase nan betiz, pase Bondye li menm, li pa gen yon ti bòdè fòkè k ka pase li nan betiz. Nèg sa wè anvan lontan, nèg sa ap jwenn bouchon yo pase non Bondye pa lonmen pou granmesi. Nèg y ap preche, y ap bwè tafya men. Sa pa bagay. Bwè tafya ou di nou la menm. Ah monchè. Bon mwen m di w si w pa t patnè m la m t ap tou di w bat de bò bounda w ban m lakou a. Lè ou gentan patnè m deja. Dayè ou pa tèlman konèt nèg yo. Men pwochènman pa vin pale m tenten konsa nan lakou. Genlè Bondye ki te fè m di w bagay sa wi nèg. Ah, sa k pi mal la. Ou gentan ba lòt nèg la kòb pou w fè w jwenn. Pou fè m jwenn nèg yo wi nèg. Ah ben mache nan lari a ou ka jwenn yo nenpòt kèl moman. Nèg sa yo mwen zannimo frennen m jou m kontak nèg sa yo. M ap se trangle m ka trangle youn nan yo. Ay dènyèman m kontrak nèg sa yo, gen youn nan yo m kontrak yon ti, li pa tèlman wo. Non nèg yo, misye te esplike m li di nèg yo pa, gen youn ki pa tèlman wo, gen youn ki vrèman kout bagay sa yo. Sa ki pa. Ou konn tande mal pase, m ap mal pase. Pouki depi lòt jou m konnen m te jwenn yon frè sou wout mwen, Bondye fè m, m t ap pale ansanm avè l, frè a fè m kado 50 goud. 50 goud la, lè pou m achte yon bagay pou m te sa di, m achte 2 pen. Midi fò m manje sèl 50 goud la. Bon, ou ka vin la wè la m te ka di w a men frè Papito, ban m pran yon ti te pou ou, ban m pran yon ti kafe pou ou. M pa gen lajan. M pa gen lajan pou m mal pase. Sa vle di frè Papito m te bezwen w pou n pale e m vle fè yon lòt chemen. M vle fè yon lòt chemen. Ok bon. M pa konn sa w wè nan sa. Bon, byen se vre m tande tout sa w di m yo e m eseye konprann tou nan fason pa m. Men, ou di m konsa ke ou vle fè yon lòt chemen. Men ki chemen ou ta renmen fè? Ki lòt chemen ke w pral fè? Èske se plis akselere ou pral akselere nan travay Bondye? Oubyen èske se kèk revelasyon Bondye ba w pou pa nan preche isi a, pou pa nan fè travay la isi a, pou fè travay la yon lòt kote? Esplike m m pa konprann sa w ap di m nan. Bon, frè Papito, jan w di l la. E pa pou lè m ap di w konsa, sa vle di m ap chite, m ap chite. M ap chite, paske si tout fwa mwen menm m ap fè travay Bondye, toujou, m toujou tande manman m ap pale. Oh, frè Papi, repran pwen sa w sot di ankò, paske m ka pa byen tande. Frè Papito, mwen menm, m pa konn pou ou, mwen menm, m ap fè yon ti chite. M ap fè yon ti mete travay la yon kote, m ap fè yon ti chita yon bò, apre m ap tounen pran travay la. Men m ap al chache kote m ka jwenn manje m. Men ban m di w, ban m di w Patrick, ban m di w. W ap fè yon ti chite. Li pa gen ti chite, li pa gen gwo chite non frè m. Tout chite se chite. Ok, imajine w. Sa m ap fè yon ti chite la. Tande, imajine w ka chite. Tande, tande. W ap chite. Sa k pou di w lè w chite la, se pa lè sa yon malè pral rive w. Oubyen sa k pou di w tou, pandan w chite la, se pa dènye jou pa w. Ok, dja, non, sa w di a reyèl. M pa gen pwoblèm si m chite yon malè ka rive m, m mouri, m fin ak mizè. Men pou mwen m ap viv. Wi, ou konn tande yo di w konsa, sa vrèman bèl vre lè w ap chante, Jezi li dou, li dou, li dou. Wi, Jezi dou, men e si w kay koupe yon ti moso nan Jezi pou manje? Yo fè w konnen se gon bagay, gon pasaj nan Bib la ki di w konsa se Bondye ki kreye richès. Men poukisa nou menm kretyen n ap mouri pòv? Wi, frè Patrick. Wè la, frè Patrick, ou di yon gwo bagay. Se Bondye ki kreye richès, men nou menm kretyen poukisa n ap mouri pòv? N ap mouri pòv. Monchè, te m di w, èske w pa konn li yon pasaj nan Bib la ki di konsa, li pi fasil, Bondye di pi fasil pi fè yon chamo antre nan yon jou egiy, angi pou yon nonm rich ta antre nan wayòm syèl la. Ou pa konn tande sa? M tande sa wi. Men frè pa pito gon bagay nan sa. Pito rich. Paske frè pa pito lè w se yon malere. Yo rele w chyen. Ou pa reponn se tande ou pa tande. Non frè m tande sa. Tande, tande. Pou lèzòm sa ka toujou rive. So ou konnen lòm nan, tout bat n ap bat pou nou gen lajan. Bon, e pa pou fè Bondye plezi, m kapab di w pou nou viv byen epi pou nou kapab fè lòm parèy nou wè. Enben, ok, ou wè la w ap vini frè Papito. Tande m, tande m, tande m. Se konsa m vle, m vle viv byen. Gade konn, gade w vin lakay la la m pa ka di w pa frè Papito, men yon kis poul fri. Men yon moso kòchon. Men yon moso kabrit. Tande, tande, sa pa pwoblèm. Pandan se tan w frè m. Tande, sa pa pwoblèm. Èske w pa konn tande yon pwovèb yo di w konsa, pito ou manje yon pen chèch nan lapè olye ke ou manje yon vyann fri epi pou lespri w pa poze. Bon, frè Papito, sa w di a, tout ladan. Men, kote pen chèch la? Men mwen pa janm manje yon pen chèch. Si te pa frè Alodjo ki te fè m kado 50 goud, m achte 2 pen. Bon, kote m ta jwenn lajan m achte? Wi, sa se yon bèl bagay lè w ap di, Jezi, Je, Bondye m nan bon, li bon, li pa gen parèy, li pa gen parèy. E li fè m sa. Kounye a mwen menm, m ap rive deyò, m ap di m santi bon. Monchè. Men gade yon vye mayo sou mwen. Monchè Patrick. Depi lò, bon sa fè w wè l bèl konsa, se nan dlo m te pase. Kot lajan m achte, m achte sa yo? M pa di. Monchè Patrick, ban m di w yon bagay. Anpi kote m santi bon la? Ou di ke ou p ap fè chemen an ankò, w ap Non, e pa paske m p ap fè chemen an, m ap pran ti poz. Men ban m di w, nan zafè levanjil pa gen ti poz. Ou ladan l, ou ladan l nèt. Wi, wi. Hein? Paske angi pou yon pye anndan, yon pye deyò, vrèman vre pito sòti. Men, i gen yon pasaj nan Bib la ankò ki di w, Malè a yon moun ki met men nan charyo a, ki vire je gad dèyè. Li t ap pi fasil pou moun sa pran yon kòd batiman pou mete nan kou l pou ap rale l, olye ke moun nan ta met men nan pak la epi l ta vire gad dèyè. Hein? Kounye a la frè Patrick, ou panse la. Men tann frè Patrick di w bagay tou. Kisa k pou di w, tande, kisa k pou di w se pa leprèv Bondye ap pase nou pi wè eske nou gen lafwa. Frè Patrick, si te pa leprèv Bondye ap pase nou, jan ye la, si te pa leprèv wi, jan w di la wi, Bondye ap pase nou de menm ka. M ka, jan m bezwen ye a, m ka konsa, Bondye ka fè m konsa. Men frè pa m tou jan m ye a, m ap gentan mouri. Sa ki pi wo a, yo de, yonn ki gon ti pi wo, se li m konn travay miche. On zanmi m pale w. M gade miche tankou se vyann kote kou. Epi lè m di misye se ou ki bezwen m vin kote m. Lè misye non, oh chi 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 chi, chi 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 chi, ap radote ban m, oh Jezi gen pou tounen. Wi m konn Jezi ap tounen men pa de nèg sa pou ta vin di m Jezi ap tounen mwen. Gade m fè li de m fout misye yon kout wòch. Fè li de m fout misye yon wòch wi men. Jezi ap tounen. I gen moun ki gen pou sove pa lefe men pa de jan de moun sa yo. Monchè, so, gen yon bon konsèy ou ban m la, m genlè m pral kite bagay la. Monchè, si w bezwen, kisa nèg yo t ap jwe w? Nèg yo ta pral ba w levanjil la? Se pa fin sa menm, yon lòt bagay ki vrèman Ah, ben bon, depi w wè sa, depi w wè sa, bagay yo nan, bagay de dilè, de ti, se nèg yo ye dilè yo ye. Pran pòz kenbe bib nan men, epi yo vòlè. Bon moun sa, nèg sa yo menm, bon. Gade. Men kwè son, ou gen yon jou menm pa ta va kwaze ak nèg sa yo sou lari a. Ou wè bèl pawòl nèg sa yo gen nan bouch a yo. Depi yo jwenn ou, y ap kako w. Nèg sa yo ka fè w wè Jezi ak nan nyaj la epi e pa vre non. Men èske ou wè. Kote m pral rejout sa Bondye pral fè pou mwen an? Ban m di w yon bagay, ou wè depi se Bondye k ap fè travay li, ou te mèt jan w te ye, ou pa ka mouri. Ou pa wè mizè Jòb t ap pase? Hein? Èske ou pa wè tout mizè Jòb t ap pase? Malgre sa, Jòb te kenbe lafwa l, ou pa wè Jòb te vin pi rich ke jan li te ke vin rich la, li te vin 3 fwa la valè pi plis rich ke jan li te rich la. Wi, frè m, frè m, tande. Paske li te gen konfyans nan Bondye, li te konnen Bondye li menm li ka fè tout bagay. Men frè m, tande, men sa m vle di w. Wi, Jòb li, li te pran kè. Paske Jòb, li te gen kote li ka manje. Imedyat li pa grangou, li pran kè. Men mwen, bon m di w, li gon pwovèb ki di w men chèch pay nan bouch. Men chèch la kay nan bouch wi, pi y ap retire. M konprann, m konprann. Pase gen de lè w rete w vin gade w wè bouch w blanch. Ou pa jwenn anyen pou pase ladan, se men w kounye a pou ap netwaye. Sa men an kay nan. Men, lè m ap pale w, pou men an pa kenbe yon kiyè, kiyè a menm pi pa ka antre la. Bon, kote l ye la? Kote l? Fò pa di k m konprann sa w ap di a. Frè m. E ou gentan konnen ou se frè m. Frè. Ya, frè m, frè m ou ye. So, m pa ta renmen ke pou w vin fè yon move chemen, pou pi devan pou sa ka vin pi grav pou ou. Bon, frè m. So, ou konnen si nenpòt bagay ta rive w, so kè m ap fè m mal. Frè m. E sa p ap pote m byen paske ou se frè m li ye. Men, sa ke w ap di m nan m pa dakò avè w. Frè m, ban m di w. Ok, ou pa dakò. Non. Frè m, imedyat ou pa dakò sa m di a, ou pa dakò sa m vle fè a. Men ede m. Bon frè m, m pi mal pase w di m ede w. Men li. Gade non bèl kay ou rete men nwè kay tòl, bèl planch, bèl bagay blòk. Mwen, kay pa m nan sa ke bay la i kouvri. Anben frè m, bon i gon kote anlè ki gon tou, i gon kote anlè ki gon tou. Kounya son nat m pran, kounya la m met yon tapi anba epi m met nat la anlè, epi m met tapi a pou dlo pa pran m. Kounya la, men ou ret la, men gade yon bèl kay ou gen kounya w ap di konsa pou m ede w. Ou wè son demachi ki la. Frè m ban m di w. Wi, gade ou di konsa, kote ou rete a kòm pou kwè lakay ou. Son tach ou kouvri, ou ake tach ou kouvri kay ou. Men, poukisa ou menm ou fidèl, e pa vre? Ou se kretyen, m tounen ak ou ankò nan sa m sot di a. N ap sèvi yon Bondye ki gran. Bondye kreye tout sa w wè ki gen sou latè. Sa vle di, depi tout sa Bondye kreye se richès yo ye. Men poukisa ou menm, ou fidèl ak Jezi, ou pa ka gen kòb? Ayayay. Gade kòman ke pòch chifonnen. Men ou panse si w te gen lajan, ou te met yon bon ti kepi, yon bon ti chemiz, bon bagay sou ou, kijan w t ap santi w? Frè m, se Bondye ki bay, se Bondye ki pran. N ap tann pou Bondye ban nou sa l ap ban nou an. So nou pa ka pi prese pase Bondye. Wi, Bondye ki bay. Ok, èske se ou menm ki kreye pwòp tèt ou? Non, e pa mwen ki kreye. Èske ou pa t vin jwenn richès la? Epi tou frè, tout moun ou wè k ap kouri dèyè richès, y ap prale kite richès yo. Wi, y ap prale kite richès. Pase yo te vin jwenn li la. Wi, frè, y ap prale kite richès. Men yo gentan rejwi anvan yo mouri, yo gentan rejwi. Frè, rejwi a pa, ou konn sa k rejwi a? Se lè ke ou konnen nanm ou pral on kote. Hein? Se lè ke ou konnen nanm ou pral on kote, Si w nanm ou pa pè boule nan lanfè, ou pa gen anyen mal k ap rive w, se lè sa ou rejwi tande. Monchè, li pa 1, 2 ni 3. Mwen, m gentan ba w kisa nèg yo ka fè w. Si ou ta va soti, ou jwenn nèg yo, kite nèg yo pase w nan pis a bourik, ou mèt tou dekonsidere di mwen m pa zanmi w ankò. Non, sa vle di ou fin ban m tout jan nèg yo ye monchè. Non, nèg yo gen bèl bouch, nèg yo gen bèl bouch, y ap pase w nan betiz. Mwen, m te konnen w t ap vin kote m la, m byen kontan ou rive nan sijè a, m mete w nan limyè a. E, m chita anpil la men. E. Ou konnen m gen lontan m pa moute isi a men. M ap tcheke nèg yo lòt bò a. Non men tcheke nèg yo, mwen. Sa m te pase wè w la men, m te di w sa. Mwen m ap fon antre nan, m ap fon antre lakay la menm bay. Yo, eben. M pa konnen si nou wè kò nou wè. Ya, pa gen pwoblèm. Al fè yon tou, al fè yon tou men. Sonje sa m di w. Pa gen pwoblèm. Frè m, lè w ap di sa, ou menm, m gentan sispèk ou menm, lè w vin la, w ap ede m plenyen. W ap ede m plenyen. Lè w rive lakay ou, ou pa bezwen konnen ki kòchon diri ki toufe anba chachè lakay ou, anndan nebèl ou pa konn ou menm pou kò lakay ou. Bon bagay nebèl sa w ap pale la frè m menm m pa gen bagay sa. Se lè m parèt la kon moun, m konn parèt gen de kot sè nan legliz la k ap byen bay, m wè lakay ou men bagay de w ap pale de nebèl, m pa bagay sa yo m pa. Men ou sa vle di pandan mwen menm m ap pale w de men ou pa konnen. Men sa vle di ou menm chak tan ou vin la ede m ede m plenyen ede m plenyen. Anpi koz w ranje. Frè m ban m di w se pa ede m ap ede w plenyen. Wè, tann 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 frè m. Byen ke wè sa w di a. Frè m frè m tande tande m tande tande humm tande. Wi ou di konsa ou pa konn di sa. Ou menm kounya la m gentan sispèk nan sa m ye ou pa ladan tande. Si w te ladan, ou t ap pran chemen m vle fè a. Frè m, on sèl bagay m ap di ankò pou m ale. Wi, frè m. Nan sa ke ou vle ye a, pi devan li p ap bon pou ou. Se sèl sa m ka di w, m ale. Ban m on ti lè, ban m on ti lè m ale. Frè m. Pase m bwè bagay la, ban m on ti lè. Frè m, frè, sa. Oh! Men. M gen tan midi, m ale. Monchè, frè m, la, ou mèt ale. Ban m chita. Ou wè sèl sa m ap di w ankò. Chemen ke w vle pran, li p ap bon pou ou. Wi, frè m, wi, m ap. Ou tande? Wi. Ret ak lapè. M ap panse sou sa. Ret ak lapè Bondye. E n ap wè. Ou mèt ale. N ap wè. Ou mèt ale. M mèt fèmen pòt la. Ou mèt kite l konsa, frè. Ou mèt kite l. Wi, men kounya la, li kanpe, li di konsa. Li gay deyò a, non. Li kanpe, li di konsa. Chemen m ap fè, li pa bon. M gentan santi pandan li vin la, koz ay ranje. Ou pa bezwen wè rive lakay pou wè kòken diri ki anba yon chachè. Kounya la mwen menm y ap vin ede m plenyen. Wi, li ta renmen m fè chemen an. Gade sa m vin di konsa. Nan move pa. Kabrit rale bèf. Sa vle di mwen m soti bèf la, li kabrit la, li rale m li pa vle. Kounya la y ap di m konsa, pa fè chemen sa, chemen sa pa bon, chemen sa pa bon. Y ap di w konsa, si w priye, wi pastè li t ap priye, yo vin ba li. Enben mwen m priye. M pa di fèmen jay la pou m priye. Y a frape pòt la. Si yo te vini la, yo te ban m de mamit mayi moulen, m ta ba yo mamit. Li pa priye. Anben, kote mayi moulen? Kote? Mwen menm!